Oui, la naissance d'un enfant donne toujours de la joie, surtout la naissance de Jésus-Christ. Jis si n al gade nan Lik 2, jis La venue de Jésus-Christ. La naissance de Jésus-Christ te bay lajwa, li te bay anpil moun ki t ap tann, oke, yon sovè pou pèp Izrayèl la. Pa egzanp, te gen Jwif ki t ap tann, oke, sovè, yon moun k ap vin sove pèp Izrayèl la, jan pwofesi Bondye yo te di sa, oke, pa Ezayi e lèzotre pwofèt. Enben, lè Jezi Kris te fèt, gen anpil moun ki te kontan. Lè n al gade nan Lik 2, enben, gen menm etranje, oke, ki te kontan la naissance de Jésus-Christ. E sa fè nou pral wè gen twa bèje ki te kontan dèske Jezi Kris te fèt e te gen zanj ki te anonse yo sa, oke. Li te anonse yo, e lè yo te rive kote Jezi Kris te fèt nan krèch la, yo te wè Jezi Kris, yo te pote kado pou li, paske menm zanj nan syèl yo te kontan, e lè yo te kontan, yo te ale anonse bèje yo sa, yo te pote kado pou Jezi Kris. Wi, adore Jezi Kris, l'enfant Jésus-Christ, c'est bien. Men, ojoudwi, pa gen okenn moun ki konn lè Jezi Kris te fèt. Oke, yo di nou li te fèt 25 desanm, men nou pa konnen egzakteman si se jou sa l te fèt. Oke, se sa k fè Jezi Kris, nou bezwen adore li an espri. Jis nou bezwen adore le Fils de Dieu. Men fete la naissance de quelqu'un c'est bien. Jis menm jan gen moun ki gen dwa di yo fete la mort de Jésus-Christ. Non, moun pa fete la mort de Jésus-Christ, men moun, oke, dwe kontan dèske Jezi Kris te mouri pou yo pou kapab ba yo lavi etènèl. Nou dwe rekonesan dèske Jezi Kris te bay lavi l pou nou, oke, pou n kapab gen lavi. Men se pa fete yo fete la mort de Jésus-Christ. Fete la naissance de Jésus-Christ c'est bien. Omwen si n te tonbe sou batistè Jezi Kris, oke, sou ak de nesans Jezi Kris, se ta yon bagay mèvèye, oke, pou n ta pran jou sa pou n fete la nesans li. Men èske w konnen Jezi Kris pa gen yon jou l te fèt vre? Paske Jezi Kris est Dieu. Jis Jezi Kris te vini nan mond lan, oke, Jezi Kris pa gen yon jou l te fèt.